Sa fè se sise krèm lan. Sa fè se sise krèm lan. Moun la konnen pa anpil. Si se bwè la, bwè krèm nan ka koule. Si pa gen tan sise, se li konnen. Kote, fò ti kanpe pou yo. Wè tout pye de Nathalie pa ka rive. Hey! Ou fatige? Se madanm, fò ti kanpe la madanm. Fò ti kanpe la madanm. Fò ti kanpe. Fò ti kanpe. Rele Jejwèl, rele Jejwèlita. Èske w konprann? Non pa m se Jejwèl de Kakòy. Li se Jejwèlita de Kakòy. Ou konprann? 3 zè edmi kanmenm. 3 zè edmi. Yes, 3 zè edmi kanmenm. Menm pale, li poko pale. Ou poko pale, Jejwèlita? Avèk rezilta. Jodi a nou vin nan 18 me. Nou soti nan game, nou t ap defile ansanm avèk gwoup Bsap la. Nou konnen nèg yo ye, kòmandan nèg yo ye. Nèg yo te deplase ansanm avèk nou, nou t ap ba nèg yo ti love la e nan game. Kounye a la nou vin poze nou la pou nou tann lè lekòl yo pral sòti pou nou make pa, ou konprann? Konnen jodi a e fèt. Men sa lameri fè avè nou, nou menm kòm sipò, kòm atis ayisyen. Bon, nou menm se nou ki sponsorize tèt nou. Paske deja konnen Ayiti yo pa bay talan valè, ou konprann sa m di w la? Sa vle di nou menm nou konn sa nou vo, nou konn sa nou ye, n ap travay demen pou nou pati. E moun sa ki te fè nou rive la. Paske ou konnen ann Ayiti, otomatikman ou ka kreye yon aktivite pou w kapab avanse, pou w kapab rann moun satisfè de sa w ap fè a, se travay. Ou konprann? Paske jan nou ye la, se estrès nou chase, ou konprann? Wè la, e wè kòman se danse la, ou pa wè yon moun te konn tèt fè mal, li pa santi si tèt fè mal a la. Distraksyon ale. Enben se sa menm. Sa vle di nou menm nou travay de konsè, nou sponsorize tèt nou. Èske w konprann sa nou di w la? Men kote baz ou ye, si yon moun ta bezwen w pou sa, yon pwogram. Yeah, e nou sou rezo a, nou prezante sou non. Nou gen 2 chanèl. Nou gen chanèl opoze, yon chanèl detant. Chanèl detant lan se Mindò Pwodiksyon. E chanèl opoze a se Pè Zezwèl. Zezwèl and Zezwèlita. Se Zezwèl e Zezwèlita. Sa vle di, pou yon moun ta. Pou kapab ankouraje bèl talan ayisyen yo avanse, pa bliye kite yon like, yon kòmantè, pataje epi abòne. Sèl mwayen ou ka ankouraje travay la.